cheri, la m ap tou rete la pou m ka tann machin k ap vin chèche m nan. Jan w wè m di w la, m prale a, se avèk yon ide pou vi nou chanje, pou amelyorasyon nan relasyon an, ou konprann? Paske m renmen w anpil e pou relasyon an pi bèl, fòk nou gen mwayen pou nou youn sipòte lòt. Tankou nan moman la, si w gen yon pwoblèm difisil, si w nan yon moman difisil, swa nan yon fanmi kèlkonk, m p ap ka reponn a anyen. Men, si m fè yon ti deplase, ou gen dwa gen yon pwoblèm epi w rele m. Epi lè sa a, menm lè m pa ka bay gwo, m ap ka bay piti kanmenm. Rezon sa k fè, bon, m santi se deplase a k ap pi bon, men se pa kè m, paske m renmen w anpil. Konnen fè plis tan bò kote w se li k t ap pi fè m byen. Men, malerezman, si sa pa ka fèt, pwoblèm peyi nou fè nou oblije deplase. Ou konprann? M espere w konprann sa. Tankou m te di w deja, tout sa m di w, ou va deside rete. Alò prale a, ou gentan konnen, malgre m vin mete w nan wout, se pa tout mwen menm. Wi cheri, m konn sa. Men cheri, sonje tout sa m di w. Sonje w gen yon nèg ki renmen w anpil. Paske, tout sakrifis sa w wè m fè jounen jodi an la, m chwazi deplase. Se pa paske m pa renmen w. Se pa paske m pa anvi viv bò kote w. Men w konnen, cheri, tout tan nou toulède ansanm la a, pa gen espwa. Men imedyatman nou yon lòt kote, gen espwa. E pwovèb la di espwa fè vi. E epi tou, cheri, si jounen jodi an ou m chwazi kite peyi m, m ap di mèsi Leta peyi m. Paske si Leta te kreye anplwa pou tout jèn nan peyi a te jwenn yon bagay yo t ap fè, jounen jodi a m pa t ap gen tout plan m se ta kite peyi an. Ou konprann, m te ka gen yon lòt rèv, m pa t ap rèv kite peyi an. Men si toutfwa jodi a m arive kite peyi an, se paske m pa gen anyen m ka fè nan peyi a. E nou, nou se de jèn, n ap viv, nou tout ap anvi viv byen, n ap anvi viv menm jan avèk tout lòt moun, ou konprann? Men, jounen jodi an, lè m ap imajine m, m gen yon bèl fanm konsa nan men m, fò m ka reponn avèk tout bezwen l. Hein, imajine w, si m pa ka reponn avèk bezwen w cheri, m oblije deplase kite peyi an pou m al yon lòt kote bebe. E m panse ale m ale yon lòt kote an, l ap mye pou nou cheri. De tout fason cheri, fòk m Men cheri, otan, ou pa menm ban m tan pou m pale non. Men cheri, kite m eksprime m paske m pral deplase bebe. Konprann? Kòmsi pou ka konvenk mwen ki fè w oblije ap di tout pawòl sa yo? Wi cheri. Tout sa m di w, ou pa deside rete. M pa ta, bon, ou pa bezwen menm di m tout bagay sa yo, m pa ka konvenk ou ankò. Dayè m te gentan di w te ka fè yon lòt bagay tout se rale. Men cheri ou wè kòman peyi a ye deja, imajine w men kounye a manifestasyon peyi bloke tout bagay cheri imajine w pou wè non. Kòman m pral viv nan peyi sa la cheri. Cheri antouka ou mèt ale ou mèt retounen paske mwen menm pa twò m pa kwè m ap fè twòp tan la nèg yo ap pase chèche m. Kòman se malgre kè sa cheri? Cheri fòk m ale. Cheri w ale vre. Cheri ale. Cheri w ale vre. Cheri konsole w. Cheri tanpri Konsole w cheri. Ale tande m non. Cheri ou mèt konsole w. Non ban m di w, ban m di w. Cheri ou mèt konsole w. Paske kriye w ap kriye a, se pa paske w ap sonje m vrèman. Men se pou jan w konnen w pral plimen sou mwen pandan m pral la nan kay la. Sa vle di kè w gentan fè w mal pou mwen davans. Men ou pa bezwen kriye, ou mèt konsole w. Paske kout manchèt nan dlo pa gen mak. Konprann? Sèl bagay lè w ap plimen an, sonje met kapòt sèlman pou w pa gwòs. Baba!